lè m t ap pran pou li an, m panse yon bagay. Non, ou gen rezon. Bon, m konnen w te fache avè m pou li poutèt ou te Non, ou konnen, nou te wè moun nan premye fwa, ann kontinye non. Kontinye mache, tande pitit. Ou konnen m te wè moun nan premye fwa, jou t ap pase. Sa. Oh, Liline chérie. Chérie, kòman w ye, bébé? M anfòm, ou ye ou? Ann antre non. Ah, pitit. E pa dat m pa wè w. Men chèz wi, Liline. Sa fè lontan wi, sis. Ah, pitit. Sa k regle menm? Ah, anyen menm, poze ou menm. Ah, anyen menm. Sa w fè, pitit? Anyen. Nou poze konsa? Kòman moun yo ye menm, Lili? Tout anfòm. Mesye! Gadon tenten mesye! Gad jan lavi te ye. Ay di pou men li rive la wan, nwa wan e lavi. Demwazèl la gentan voye m anlè konsa mesye. Sa m ta konn nèg ki pa gen chans wi nan moman sa yo. M pa konprann menm non sa m ta fè la. Kyèt mesye! Bagay yo pa bon menm. Oh, sa va Kenny? Oh, Kenny. Oh, ou wè sa k ap fèt la? Mezanmi, sa k tonbe? Ah, ou konnen, ba yo, ba yo anfòm la. Sa k di pou ou? Ah, pitit, anyen menm, tout bagay anfòm wi. An palan de sa, sa w regle menm? Travay la, kòman l ye? Ah, nou la, n ap bouje. Un peu. Men kanmenm, w al travay? Wi, m ale kanmenm. E ou menm? Ah, ou konnen, nou ret nan kay n ap okipe mari a. Oh, sèl sovè? Wi. Ey, oh Lord. Men ou fò pou chache yon travay. Men kanmenm, mwen te pale sa avèk li, wi, li te di m l ap reflechi sou sa. Non, fò fè sa. M ap fè sa, wi, cheri. Kijan mari w menm? Ah, pitit, mari a la. Sèlman sa, pitit, pa vle m sòti. Sèlman tout kote m prale, fòk li la, pa vle fè yon pa, pitit. E ou menm menm, ou pa gen okenn mennaj? Ah, genyen, l ap ban m pwoblèm. Ah, m la konsa, konsa. Oh, pa ban m. Se pa nou kite, non? Ah, si kite a vini, nou kite, n ap kite. Granm maten sa. Wi. An, an, bon, fòk gon mennaj ou pral kite ansanm avè l, pitit. Men si l ap ban m pwoblèm. Ke pou m mouri, m oblije kite l. Mieux vaut nou mete sa ansanm, nou met tèt nou ansanm, nou konkli sa. Ah, m pale avè l, li pa janm ka tande. M oblije kite l. Pran pasyans toujou, swiv li pou wè toujou. Sa fè lontan nou pa wè menm. Ah, nou pa wè, sa k fè menm. Ah, ou konnen nou la, n ap gade kijan bagay yo ap fonksyone. Ou fin gwo nèg nèt, papa. Ah, ou konnen nèg al nan ti gym yo men, nou fè ti spò, bagay sa. Ou konnen fò w met kò a an sante, vin anfòm. Apre sa menn, kòman mennaj ou ye menm? Ah, pa di m ou pa gen mennaj. Ah, kou nèg ap pran nan men moun la, e papa. Bagay yo genlè di vre, men. Bon, sa ou sot fè m pase la, jou pase yo la. Eh, manti. Oh, m frape avèk yon demwazèl la, li ti anlè yo voye m, ou pa trap mwen non. Bagay la makawon. Men jan m wè la, men. Apre di, men, genlè menm yon grenn ou pa gen. Ah, jan m wè la, la m atè la. Gen youn m ap file la sèlman la, nimewo l nan men m, men anyen poko tonbe. Kòm ou di m sa, men m pa fout konseye w pou kite ansanm avè l granm maten an. Ah, ki fè l kòk pou m ap vin mare pou pyès moun nan pa. Ah, m pa konseye w, pran pasyans toujou cheri. Ah, kite. M gon ti grenn m ap jere la sèlman. Men anyen poko tonbe vre. Hein, sa k pase menm? Ah, ou konnen, m ap file yo, men kou travay la ap fèt la, l ap vin rive tou piti la, li tout bagay fèt. Ah, konsa l ye. M ap ba w manti la. Mwen menm, m gon ti grenn bay, m ap gade flè ba l tèlman bèl. Ah, monchè. Bon, m di w pou krezi, bay. Depi premye fwa m wè l, m pou krezi, bay. Ou pa janm pa krezi ou menm? Ah, monchè, bon, m di w pou jan bèl, men. Pa krezi, men. Moun ap pale la, baz. Yo, m t ap tou mete may tout bagay nèt pou m jere sa. Jan m wè la, genlè w kite jilèt la dèyè, ou genlè w atake poto. Bon, m p ap ba w manti, jilèt pa tèlman fin jilèt vre non, ou konnen men. Gen ti jèn jan w ye men, ti jan ou konnen men, jan m ye ba. Konprann? Se sa menm. Yo, kijan fanmi an ye menm? Ah, monchè, ou konnen tout moun la, n ap frape. Frape, n ap frape. Nou pa ka rete kole. Yo konn bagay. Bon, sa li a rete wè. Gen bagay wi. Se yon plezi wi, men non, ou konnen gen lontan nou pa kraze papa. Bon bagay! Kisa m ap pran la menm? Ah, sa k konnen nimewo m nan pou ou, nimewo, bon, ban m nimewo la pito. Ah, ok. Ban m nimewo la pito. Yeah, yeah. Yeah. Ou prè? Ann ale, ann ale, ann ale. Ok, 38. 85. 09. M pa san kòkòt, m pa prete non. M pa gen tan. Ebyen, ok, m pa ba l ankò. Depase w. Mwen pa vle non. Pa gen pwoblèm. Ok, kòkòt. Wè sa l ye, mesye a. Dakò. 70. Ok, tonton. Kounye a la, m pral ba w bri a nèt la, Ah, pa gen danje, monchè, ou konnen kolòn nou ye, monchè. Alèz, alèz. M pa prete non, men m ap tou lage. Ebyen, n ap tou fè l ansanm, monchè. Pa gen pwoblèm, monchè. Se pa vre m pa fè yon ti sòti ansanm avèk madanm mwen. Jodi a, li t ap bon wi si ke m te fè yon ti sòti ansanm avè l. Ban m rele l pou m di l sa, pou l prepare l. Baby! Princess Dafa? Baby! Kisa w ye? M anfòm wi, sa dwe ou menm. Ah, ou konnen m poze, n ap gade. Kijan aktivite w ye menm? Ah, m la, m poze m, e ou? Ou konnen, mache, dòmi, pitit, epi manje. E sa, m konnen w pa janm p ap mache ou menm. Ah, ou konnen pitit, si w pa mache, kijan w ap fè jwenn? Bon, a solèy sa, kisa w pral jwenn? Pitit, Si w pa di m, m p ap konnen. Ok, aprè sa, kijan laj ou ye? M pa konnen si w gen 12 an. Pale m pitit. Aprè sa, sa k fè sa? Ah, m pa sou sa. Ah ah, ou pa sou sa non, ou poko konn sa k genyen pitit. Di m sa k genyen non. Ou poko sou sa? Non. Sa m jwenn yo pa nan sans mwen. Jan lò gon mennaj, wè sa ki strès pitit, wè li strès ou. E vre? Wi. Pasan, kot jennonm ou te bay nimewo telefòn ou an? Ou konnen, li la wi, nou toujou kominike wi. N ap swiv kounye. Tèt chaje. M panse li te mennaj ou a wi. L ap mennaj mwen wi. Men l poko. Kounye a pral gen de. Oh, de pitit, on sèl m ap genyen. Paske jan m wè l la, l byen enterese m. Ou menm sa k ap gon sèl la sa dou. Oh oh, he, ou konnen w pa konnen wi. Depi li fin pale avè m la, m reponn li la, tout sa, gade, m voye l jete, tout sa. Ok, di m poukisa w renmen l. M renmen paske l nan sans mwen epi li gen de prestans natirèl, se yon bagay tèt chaje. Bon, ou pa menm rekonèt li menm. Oh, m panse ke lè m menm avè l, m pral rekonèt li de plis an plis. Ou konprann? Tèt chaje. Menm si yo di anvan w renmen yon moun, fò w konn moun nan anvan pou wè ki jan de moun li ye, men. Depi avanyè mwen lave rad sa yo, m potko fin kase yo. Bon m fin kase yo non jodi a. Humm yo toujou di avan pou renmen avèk yon moun fò rekonèt moun nan avan, ou menm ou pa menm rekonèt li wap renmen avèl. M menm se sa m konnen ke depi m fin renmen avèl m pral aprann li bagay. Gade se tan m leve monchè. Solèy la twò cho. Ale. Aprè nou la. Wi pitit, ann kanpe la pou n pale ale. Cheri. Be, dat m ap rele w la, sa w t ap fè la? Mwen te anndan, mwen t ap kase rad mwen te lave yè yo. M panse ke, jan yo konn di, m panse avèk letan, m ap konn moun nan kanmenm. Tèt chaje. An palan de sa menm, li pa janm rele w? Oh, nou toujou pale wi. Depi l pale pitit son sèl bagay, oh, m ap panse pou li, pakèt bagay. Kounya la mwen menm, M renmen nèg la. Men ou konnen lanmou pa dwe montre moun nan twò sou sa. Mwen montre m pi pa sou sa ke li. Tèt chaje. Wi. Wi pitit, nou toujou pale. Tèt chaje. Antouka, m espere m pa kwaze l sou wout mwen ankò. Oh, pandan se tan n ap pale la, men l rele. Alo? Wi. Wi. M anfòm e ou menm? Wi tout bagay anfòm e pou ou? Ou oblije ap pale fò. Ebyen bebe, ou konnen nou gen kèk jou nou pa janm fè yon ti sòti. Mwen konn sa wi cheri. E ou ta sipoze al prepare w paske n ap fè yon ti sòti jodi a. Anben, ok cheri, m pral prepare. Dakò. M pral leve al prepare m tou, cheri. Dakò, babe. Dakò, m ap vini. Fè tout enteresan sa. Kisa? Ah, m kanpe pi ba lakay lan avèk zanmi m nan, n ap pale yon bagay. Pandan m di yo, ebyen ok. Wi, m ap gen tan. E vre? Ebyen ou di m. M ap kwè. Wi. Wi. Kounye a w mete m kanpe la epi w ap pale a nèg ou, sa w vle m fè? Ale kite w oubyen w ap ret pale a nèg ou a? Kisa sa m genyen an? Zanmi m nan wi k ap mete m cho pou m ann ale. Nou t ap mache, nou te chita, lè w te rele nou an. E li menm, sa k te voye w an la, e li menm li cho nan kò m pou m ale. Mike, e pa ten kanpe la, e pa anyen serye n ap fè la non. Bon, al lakay la tou, sa m pral fè menm? An n sòti monchè. Dakò. Men n ap planifye pou sa w te di a. Wi, depi m gen tan m ap fè sa. Ok, an fè sa. Wi. Bon, sa l ye, mezanmi mwen yo. Bon, sa ti gason an gen avè w? Pa monchè, ou sot pale a nèg ou a pa vin gate sanm la, ok? Ou ta byen renmen pou l nèg ou, men se domaj. Nèg mwen, kote l? Sa m wè a la? Bon m di w, paske ou konn poukisa l pa chwazi w depi sou wotè w. L ap pran moun ki menm wotè avè w, vrè mwen menm. Oh, tèlman wo konsa ou menm. Wi. Waw. Je m la pou m wè koup sa. Mwen ka fè w kite. Bon, hey. Wè ou di ou menm k ap fè m kite l. Si m pa renmen l, ou ka fè m kite l. Men depi m renmen moun nan, pa gon moun ki ka fè m pa renmen l. An nou ale tande ap radote ap pale de nèg ou a. Malerezman si w te gen, li t ap byen fè w. Yo, nou pa pral fè anyen lakay la menm. Ann fè yon ti poste la menm, petèt n a jwenn yon ti grenn moun. Nou prale menm. Ann fè yon ti chita papa. Bon dat nou kanpe la nou pa janm jwenn anyen pou atann. Chita tande papa, ou pa konn sa k ka pase menm aprè. Yo, aprè sa ban m nouvèl fadè a mòde a menm. Ou konn ap menm, e pou ou. Ah, fòm ou menm. Yo, sèl sa, pè a k ap bay pwoblèm. W ap bay pwoblèm tou. E pou l ap ba w pwoblèm. E poutan frè m pa sòti. Sa l di m fè, m fè. Men pafwa vre, studio pran tan mwen menm. Epi, ou wè pwoblèm nan men ou menm, li nan li menm tou. Ah, men pwoblèm nan genlè plis nan li menm. Baby? Cheri, ou poko fini? Chita la. Nan li menm. Bon, an palan de sa w t ap di a baz la, pi bèl timoun k ap vin nan men m. Kote yo? Ou pa janm wè Mike, men yon monchè. Waw, ou bèl wi princess. Ou pa janm wè yo menm, men yo. Ah ok ok. Oh, yo bèl wi papa. Bèl timoun. Sa a tou pou mwen papa. Oh. Mwen renmen. Oh, bon e de l ye monchè, nou chak ap gen youn monchè. Ah ok, se la mwen ye, tann mwen la m ap vini. Medam silvouplè, gade m pale.